Byenvini sou chanèl Doktè IT a. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou ou ki se kòman w kapab kache lè w li stati yon moun. An doto tèm, kache yon moun lè w li stati l. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, n ap di w fè sa rapid pou w pa rate okenn lòt videyo nou yo. Ok, nou retounen pou videyo a. Youn nan bagay ke n ap di w se ke teknik sa mache sou tout vèsyon WhatsApp yo. Ke se swa GB WhatsApp, oubyen WhatsApp ofisyèl la, oubyen lòt tip WhatsApp yo konnen yo, se ke teknik sa mache pou tout. Kisa nou pral fè? Nou pral sou 3 ti pwen sa ki anlè a la. Paramètres, Compte, Confidentialité. Epi n ap desann la, nan confirmation de lecture la. Donk si sa koche, si w li stati yon moun, l ap wè ke w li stati l. Kisa nou pral fè? Si anpeche moun nan wè si nou li stati l, n ap dekoche l. Ok, la nou dekoche l. Donk la, si nou monte sou stati yon moun, nou li stati l, li menm, li p ap konnen si nou li stati l. Epi youn nan avantaj sa gen ankò, se ke si yon moun voye yon mesaj ba ou, ou li mesaj la, epi sa dekoche, sa toujou ret konsa, moun nan p ap janm wè si ou li mesaj la. Donk, e ti flèch yo ap toujou rete an gri, yo p ap vin an ble. Nou pral pwouve w ke sa mache trè byen. Ok, mwen pral pwouve nou ke sa mache trè byen. Nou wè la, mwen dekoche confirmation de lecture la. Ban m al li stati m. Paske mwen gen 2 WhatsApp. Nou wè? Mwen pral li stati m la. Ok? Nou wè stati a moute. Mentenan m pral sou lòt WhatsApp mwen an pou m kapab wè si m te li stati a vre. M ale nan mon statut à l'instant, nou wè ke m fèk mete l. Sa e stati m mete maten an. N ap wè la, stati sa pa gen vi. Nou wè li? Stati sa pa gen vi. Alòske, sou lòt WhatsApp mwen an, ok, nou wè, mwen te li stati a. Nou wè li? Ok, ou menm ki te renmen videyo sa, n ap di w abòne ansanm avèk chanèl la, epi like, pataje videyo sa bay tout zanmi w pou yo kapab konn astis sa.